Ok, pou kontinye, donk, e ke dezyèm bagay, e ke jan de moun sa yo fè, yo itilize yon platfòm ki rele X. A lepòk, ki te rele Twitter. Donk, pou pi fasil, n ap ekri Twitter pou nou kapab jwenn egzakteman sa ke n ap chèche a. A lepòk, e lè ke kripto potko gen tout valè sa, ebyen, ou te jwenn mwens moun e ke ki pale sou li. Se kòmsi, a lepòk de kolonizasyon, donk, yon bon maten, ou leve, yo di w, si w pa aksepte Kris, ou prale nan lanfè. Donk, se menm jan, yo fè w konprann, e ke si ou pa nan kripto monè, ebyen, ou p ap gen lajan. Se pa di ke nou di ke, e ke si w envesti nan kripto, ou p ap soti pwofitab, men gen de seri de pwojè e ke se tan pèdi. Ebyen, ansanm de moun sa yo, yo gen yon pati de videyo ke yo fè. Videyo ke yo fè yo, se pou yo kapab, kòman m te kapab di sa, kraze moral ou e fè w konprann de seri de aktivite. Oubyen lage nan vant fòmasyon ki pa yon move bagay, men se fason ke li pwomot lan. Ebyen, ou jwenn de seri de moun ki di w kòman pou antre nan kripto an 2025. Jan de sijè sa yo, se de seri de sijè ki la pou fè ou achte yon coin ke ou pa menm konnen ki bò ke li kreye, kiyès ki kreye l, kijan l fè kreye, pou ki rezon li kreye, ki kominote ki dèyè l, ki kantite kòb ki te deja ladan, e ke ou menm ou vin pote ti kòb pa w lan vini. E anpil fwa, coin sa yo, yo pa achte sou platfòm ki konnen yo. Pa egzanp, ou p ap jwenn yo liste swa sou Binance oubyen sou yon lòt gwo echanj e ke ou konnen. Men, anpil fwa, se sou de seri de echanj ke ou pa vrèman konnen e a nenpòt ki lè ou tande leta ameriken oubyen leta kote ke echanj sa pran nesans lan, deside bloke li oubyen se jis yon echanj transparan, a yon moman li evapore. Ebyen, pou rezon sa, lòske ou tonbe sou jan de videyo sa yo, fò w pridan. Fò w pridan, pou ki rezon? Paske si ou pa pridan, ebyen, lajan ou an, l ap ale. E sesi, w ap souvan wè ke moun ki ap pibliye foto yo, se de seri de foto lòske li fin ponp. E moun sa yo deja retire lajan yo, e ou pa t vrèman okouran. E kòmsi se yon konplo, e ke lè y ap ponp, ou pa la, ou pa t okouran, oubyen ou pa gentan rive alè, ou pa sesi, ou pa sela. Donk, chaje gwo opòtinite vrèman nan kripto, men se pou moun ki ap trade kripto, e ke sou kripto ki deja egziste yo, ki ap fè spot trading, oubyen ki ap fè yon lòt bagay. Men, achte de seri de kripto ke ou pa konnen, e ke w ap mete fè 1 an, 2 zan, 3 zan nan pòtfèy ou ki pral bay yon gwo lajan, nou p ap di se manti yo p ap fè l. Men anpil fwa, se de seri de scam, se de seri de chèn e ke piramid ke yo ye. Donk, menm jan m toujou di l lan, gen de seri de kripto mwen menm mwen achte e mwen souvan pran benefis yo. Donk, kripto sa yo, se kripto ki deja kreye e se de seri de kripto ke nou menm nou swiv oprè. Pa egzanp, nou achte Litecoin, ok, la li an goud, aktyèlman la yon Litecoin egal a 11 600 goud, 611 goud. Donk, nou achte Litecoin, se paske Litecoin li ka monte maten an, li desann apremidi. Aktyèlman la, yon Litecoin vo 87 dola US, ok. Donk, nou souvan achte Litecoin lè ke li bese a 60 jiska 50. Ok, donk sa se fason ke nou menm nou achte kripto bò kote pa nou. Donk nou achte Litecoin an, pa egzanp, lè Litecoin an desann ansanm avèk 60. E ke nou toujou dispoze 1000 dola pou nou achte. Nou achte 1000 dola Litecoin. Ok, padon, sa se 1000 Litecoin. Nou achte 1000 dola Litecoin, ki se 11 Litecoin, pa egzanp, lè li a 87. Donk, nou konnen Litecoin gen labitid remonte swa nan 100 dola, swa nan 130 dola pou pi long. Ebyen, lè ke nou achte li a 87 dola, ok, n achte pou 1000 dola, ebyen, lòske e ke lè w divize li, li bay 11 bitcoin e 11 Litecoin, ebyen, lè 11 Litecoin sa vin vo, pa egzanp, 130 dola, ebyen, nou menm nou fè 430 dola benefis. Pafwa sa konn pran yon mwa, pafwa sa konn dire 15 jou ou 8 jou konsa, ok. Donk, lè konsa, nou menm nou parèt benefik. Oubyen nou fè trade dirèk e ke nou fè sa ke yo rele trade futur e ke ki vrèman, vrèman volatil e ke men si ou konn jere trade futur, w ap fè yon pakèt pwofi. Ok? Donk, ou menm ki jèn ki ap lanse e ke ki vle fè kòb nan kripto, donk sonje evite multi-coin sa yo, ke de seri de chanèl Telegram ap ofri ou, ke de seri de nèg ki chita, ki fè bèl studio, ki di ke yo milyonè nan tèl coin, tèl coin. Donk, jodi an, yo vle envite w ladan. Pa bliye ke se ou menm ki vin fè nèg sa yo milyonè, se toujou nan chèn piramidal ki vin chanje. Donk, ki vin chanje de manyè kriptomonè. E sa yo fini pa devni yon scam. Donk, sa se moun ki ap pwomot kripto an, sa se antite ki deja ansanm avè l yo. Donk, ou menm ki anba la, se ou menm ki vin grow up moun sa yo, ki vin pèmèt ke moun sa yo vin fè lajan. Pa egzanp, si moun sa te achte kripto a 1 dola, donk ou menm ou ale, moun nan pwojè a fenk soti l achte pou 1 dola, ou menm ou vini an gran panpan, ou vin jwenn pwojè a ou achte pou 1000 dola, ebyen, lè ke pwojè sa moute a 1000%, ok, se pa ou menm ki benefisye lè ke ou wè li a pase a 1000%, men okontrè, se moun ki te la, ok, se moun ki te la ki benefisye, ok, se moun ki te la e nan premye pati yo ki benefisye. E menm jan, ou achte Bitcoin, lè Bitcoin te a 1 dola, ebyen, yon moun dèyè do la vin achte Bitcoin, lè li a 20 000 dola, l achte pou 100 000 dola, ebyen, se ou menm ki ap benefisye. Ok? Yo ka toujou di wi, e pa vre, se pa konsa, this that, se yon fason e ke pou yo mete ou nan yon sòt de lo e ke pou pa wè. E yo gen de videyo motivasyon, yo gen de seri de moun ki la, ki ap fè pòs, ki ap repost, ki ap montre ou ke ou menm ou move, ke ou menm ki pa pran menm chemen an, ou pa sesi, ou pa sela. Donk, mwen menm mwen nan kripto, ok, mwen menm mwen eksplike nou estrateji ke mwen menm mwen itilize. Mwen itilize 1000 dola e ke pou kripto sa yo, ok, pou kripto ki deja la e ke ki ap fè monte desann, Litecoin, Bitcoin, Ethereum, epi Solana. Donk, kripto sa yo, yo ap fè monte desann, e ke lè sa, mwen menm mwen itilize fason pa mwen, ok, pou mwen kapab trade yo an spot. Donk, ou menm ki pa gen estrateji an, ou kapab toujou etidye estrateji an san ou pa bezwen moun. Konsa tou, ou kapab deside peye mwen menm ki konnen l, e ke pou m montre w li. Ok? Men, konsa tou, ou ka deside fè li pou kò w. Pa egzanp, Solana, li 152 Solana pou yon Solana. Sa vle di pou 10 Solana, ou bezwen 1524 dola. Donk, si Solana retounen 200 dola, nan kalkil mwen an, ok, si w achte 1000 dola Solana, ok, si w achte 1000 dola Solana, ebyen, li ta retounen, si 11 Solana vin egal ansanm avèk, kote li, 11 Solana vin egal ansanm avèk 200 dola, ebyen, w ap fè, padon, mwen mal mete li, w ap fè plis pwofi. Donk, si ou bezwen 1524 dola pou 10 Solana, ebyen, pandan Solana, on grenn Solana, li menm ki vo 152 dola, si l vin vo 200 dola, ebyen, se toujou 200 dola lan divize pa, se 10 lan miltipliye pa 200 dola pou wè konbyen kòb ke ou menm w ap genyen, konbyen kòb ke ou menm w ap fè. Donk, se konsa e ke si w ap trade li konsa. Men, si se kripto ou wè ki ap soti, ou pral di wi, m pral achte, m pral sesi, m pral sela, ebyen, m garanti w, ou deja kreye nan fim nan. Donk, pwochen videyo mwen an, se pou byento, epi pou mwen eksplike ou kòman moun sa yo kontinye ap trake w pou yo pran lajan w.